A sa w jèjèt la, jwe non menn. Ou chita la tèks nan telefòn, tèks nan telefòn. Paske w wè m ap jwe avè w la, ou panse m nan menm nivo avè w, pa vre? E 7 0 m ye la wi. Si w te bay, si m te, si w te bay youn menm, sa w t ap di? Si w. Nan telefòn m pa twò konsantre. Anben, m ap fè w konsantre a mòpyon la baz. M ap mete w anba tout boul grenn. Se sa Stéphanie te fè w l ap patasse. W ap bat bouda w. Konnen bagay sou moun sa m pa renmen avè nou an. Non, lè mesye. Yo. Bon, sa k gen la? Bro. Bat bra mesye. Ye poze baz, poze, poze baz. Yo Kiki, a m tande Stéphanie kite w. Kòman moun kite moun? Bon, lè moun kite moun, se lè youn nan moun nan di, pa ekri m, pa rele m, mwen avè w se fini. E l bloke malandren an. Nou diskite sou yon pakèt pwen, nou wè relasyon an pap mache byen. Nou bay vag menn. E pa menm. Apre sa ou kriye. Se pa mwen menm ye. Mesye, ann pale bagay serye. Bagay fi, se yon bagay ki vrèman konplike. Epi m pa wè sa non mwen. Ou menm baz. Enben ok bèl flannè. Mesye, ou wè si fanm te yon syans, m t ap gen yon doktora ladann depi anlè. Oh! Ou konn fanm byen la baz. Alèz monchè, a 90 pousan m ka di wi. Bèl flannè. Ou wè mwen, si fanm te yon syans, m t ap yon iletre. Medam, m gen news pou nou wi. Ba nou l non kòkòt. Aprè m al achte, mwen kontan nèg. Hey, bon ti gason. Byen rapid m chanje nimewo. Hey, e pa ti bagay. Ba nou pitit, genlè w pap jwe. Oh oh, sa w te panse? Bon nèg la bèl epi l byen kanpe. Bagay mwen rayi lè m pa gen mennaj epi pou m wè moun ap fè pòs. Oh, e moun ki fè w pa gen mennaj kòkòt pou valè nèg ki gen nan lari an? Ah, tout gen mèt pitit. Ebyen, sa w te panse, ou menm ou te panse ou te ka jwenn yon nèg pou kont ou? Oui, pourquoi pas ma chérie? Bon, fin rive kote ou prale a mache tèt. Nan zafè relasyon sa, mwen tèlman viktim nan bagay relasyon sa, m vin pè bagay sa mwen menm. Sa nou panse medam? Si nou enfiltre nan tout bèl relasyon nou konnen k ap mache epi nou kraze yo. Men poukisa nou oblije fè sa? Nou kriye twòp, nou dwe fè lòt moun yo kriye tou. Men se pa tout moun ki fè nou mal la, men fò nou imajine, èske n ka antre nan tout relasyon moun k ap mache pou n kraze l? Wi nou ka fè l. Mwen twouve ke se yon bèl ide wi, men kòman n ap fè sa? Oh, fè m rele baby a wi, depi maten m pa tande l. Sa l dwe ap regle la? Hello? Baby. Oh, sa w ap regle konsa? Depi maten w fin di w ap vini, w pa janm vini an. Ah, ti manmi, m te di w m t ap okipe jodi a. Ah, baby ou te di m sa wi vrèman, men pa kont m pa konn si w manje, ou manke m wi baby. Cool baby, ou manke m plis cheri. Wi, m sot fè sa la wi. E ou menm baby? Ah, m manje wi baby. Sa w fè la? chérie? Ça va bien. Ok. Comme toi. Tu es très belle. Merci, comme toi. Merci. Kòmsi m pase anba m pa wè ni matant mwen ni tonton m. Ah, ou konnen Betty nan sinema. Gen bagay sa Ayiti toujou? Ah ah, bon se lè moun yo fin granmoun nan, se lè sa yo pi damou. Oh wow, enteresan. Oh, sa w t ap fè la? Ah, men yon ti vè lèt m ap bwè la wi. Ok. Hey, ban m di w, ou pa janm gen ide Bonjou de sa sanble te fè w non? Kòman? Ou pa janm gen ide Bonjou de sa Sandro te fè w non? Tu oses me parler de Sandro? Sandra? Oui? Il n'a pas tué ma mère, il n'a pas tué mon père. Et pourquoi dois-je me venger de lui? Ebyen mwen menm pitit m se pa mòd talè. Yon moun ou fè m damou w ale, si m pa ka vanje m de ou m vanje w yon lòt moun. E m konnen w se yon bèl jwè, ou ka fè pati de gwoup la. Mais qu'est-ce que ça veut dire? Sandra, gen avenir devan w. Poukisa w pa entegre yon gwoup ki gen de pèsòn k ap vann ou des rêves positifs pou entegre? Ah bon? Ah, antoulèka pitit m konnen w se yon bèl jwè, w ap byen fè pati de gwoup la. Non chérie, non. Pa menm panse a sa ditou. Dakò? Wi, m ale wi sè. Où est-ce que tu vas? Je vais sortir. Tu vas sortir. Bien sûr. Mais d'accord. Ça te pose problème? Non, du tout pas. Dakò, m ap tann tonton m. Dakò. Pwoblèm. Gade sa k nan tèt ti pitit la. Oh, baby! Oh, la chérie. Ou pa t menm di m ou t ap vin la menm. Oh, kay pou mwen, m te bezwen di m ap vin la chérie. Bon, men pa kont ou te di m okipe, ou te gentan ekri m, ou di m baby m ap vini. M pa okipe, m te okipe men e pa tout jounen an m ap fè m t ap fè okipe baby. Baby m tèlman renmen lè m avè w, m santi m waw, m santi m alèz lè m bò kote w. Èske m ka fè w konfyans? Bon, nòmalman yon relasyon youn sipoze fè lòt konfyans men pou mwen menm m pa di w fè m konfyans nèt. Oh, sa w vle di pa la? M pa ka fè w konfyans? Bon bebe, se yon imen m ye. Oh, sa w vle di la ou gon ide fè m yon bagay ki pa bon? Ban m di w yon pawòl cheri. Bay mari w pale avè w byen. Wè, m gen dwa di m p ap janm tonbe w cheri. Epi, ou pa konn sa k pral pase demen. M gen dwa di m pa gen ide twonpe w, men demen sa ka rive gon bagay ki pase m twonpe w. Pase fanm, fanm, fanm m mèt di fanm se lisifè yo ye. Cheri m tèlman renmen. Gason difisil pou lòm twonpe l men fanm twonpe gason byen rapid. Se sa k fè lè koulèv la te bezwen tante Adan e pa yon fanm li te pase. Sa m gen dwa wè yon fanm nan lari ki ap chache m epi m twonpe w cheri. Men m pa gen ide sa m pa pral chache men si yon fanm pote ban mwen sou fanm nan ka parèt yon jan menm lè l te mèg li se fè ap fè m wè l gra. Men cheri cheri sa lesansyèl la e lanmou m gen pou ou an tande manmi. Baby m tèlman renmen fason w pale avè m nan so kanpe pou n pale nou pral fè yon jwèt. Ki jwèt nou ye la manmi? N ap jwe chak ou gen M ap retire rad mwen. Chak m gen, w ap retire rad ou. Non baby, jwèt sa e nan chanm nan pou n al jwe l manmi. M pa ka jwe l sou balkon an la. Sa w panse? Ebyen ok, m pa gen pwoblèm non. Bizou ma chérie. Kiyès sa? Malaïka. Oh. Chérie, kòman w ye? Ou bèl. Mèsi. Chita non. Ok. Pitit, sa k regle menm? Ah, pase. Ok. Pitit, ou pa wè kòman kou yè swa nan te bèl? Misye te byen eksplike. E vre? Kòman sa ou etone an? Ou pa t nan kou an? Non pitit, fò ta esplike m li wi, sa m pèdi yo. Plan entènèt ou te fini? Non! M te nan apèl videyo ak Kiki, dayè li fèt ale la. Ok. Lòt la gon ide vanjans, e ou menm w anvi bay vag lekòl la pou gason? Bon medam, e pa nou fou? Ah pitit, fò m bay ti gason an love lan wi. Cheri, Gen bagay ki pa sipoze priyorite w kounya. Lekòl ou an premye! Ah, sa w di, w ap esplike m li? W ap konn sa k gen nan love. W ap esplike m li oubyen? Si m ap esplike w li? Silteplè. Silteplè, e kòmsa, silteplè. Ou konn kòman pou pran m byen, silteplè. Ou konnen depi w sipliye m, m ap toujou prè. W ap esplike m li. Mèsi. Mèsi. Yes. Ebyen ok, m ap gade kisa m ka fè pou ou. Non, w ap esplike m li. M ap gade kisa m ka fè pou ou. Dayè, m pa gen tan prèske. M pa prèske gen tan. Ok. Ebyen, m p ap rete non cheri. M te anvi wè w, e sa fè m pase wè w la, m prale. Ebyen ok, bon m al mete w deyò a. Dakò. Men dlo a wi ma cocotte. Mèsi ma chérie. Kijan fè nou an reta konsa? Sa w m pa konnen, frè w gen dwa fè nan blokis. Fò nou kòmanse gen prensip wi pou nou vin alè paske se pa ti game nou pral jwe la non, se yon gwo game. Game li dja sè m. Ou konnen piti, men se yon gwo game li ye. Nou pa sipoze pèdi ladan menm menm. Yo Sese, jou anivèsè m li jwenn menm pa m nan men. Ben konsa bagay yo ye papa. N ap imajine m menn pou wè menn. Yo ap di w gwo van pa etenn flach menn baz. M gen yon lanmou k ap boule pou manzè frè men m sispèk manzè gen menm lanmou an mwen tou. Yon nèg manke soufle sou manzè tout lanmou etenn wi menn. On dyaspora? Ah m pa konn sa l ye se yon depòte yon dyaspora ah m pa di fanm nan non. Imajine w menn pou fanm nan pa bezwen w ankò. Li pa ka kanpe devan w pou l di w sa. Se zanmi l l ap di l pral kite w, li pral sesi, li pral sela. Ebyen, e konsa w ye papa. Yo ipokrit. Ebyen ou menm sa pou w fè, w ap gen devwa w pou jwe jwèt la avè yo tou. De ipokrit k ap k ap jwe menn. Sa fè m mal wi. Paske manzè pa t mete m mete jan de moun sa yo. Kite manzè li k choute w. Ou menm wè si w ap choute manzè, choute l nan fè nwa pou l pa rann kont si se ou k choute l. Ou konn sa m di w la? Men si m te ou m t ap pale avè l, m t ap pwopoze m ak yon nan bon pou le moman la poko gen lòt ti fanm. Pou ki pou kouvri l ap manke w. Se pa li ou pale avè l pou pa l nan. Ah wè m p ap ka fonksyone ak moun ipokrit menm. Yo, al rele manman tande papa. Pale avè l. Bon, li pa konn si m okouran men kisa m pral di. Poukwa ou di cheri w manke m. L ap plede rele m m pa pran apèl li. Di cheri w manke m bagay. Poukwa ou pa konnen tout sa l di ba l rezon. Ou konprann? M pa t anvi pale a manzè ankò non. Bon, m pa konnen. Bon, e si w vle tou, paske mwen m t ap di w, si w poko gen lòt moun ki pou ranplase manzè, jere sa. Ok. Wi, ale, m ap tann ou la. Yeah. Yo, ak gen bro? Anfòm. Se toujou ap plenyen nan telefòn li menm. Ey, avan yè ou ale avan lè lekòl la menm. Ah, alò wè matyè ou t ap fè a. Chimi wi. M pa fou monchè. Matyè sa ou nyè vre. M pa t ap janm ret swiv li mwen. Sa k ap bay menm. Poze. Ou konn sa Clay kanpe l di m avan yè menm. Bon, ou konnen non menm. Owo si fanm te yon syans, li t ap gon doktora ladan l. Talè, talè, talè. Clay ki pèmèt li di yon bagay konsa? E li k di m sa wi menm. Non mwen, Clay m pa wè Clay ap di yon bagay. Bon mwen menm ki pwofesè, m pa repete yon bagay konsa pou Clay di yon bagay konsa. Talè yon pwojektè k limen nan dèyè misye. Ok. Konn sa n pral fè? Ya. Nou pral eseye misye. Ok. Kòmsi si misye gon doktora nan fi, nou pral fè misye pwouve nou kapasite l la. Wè fò l pwouve nou sa menm wi. N ap deplase yon piyon pou misye. Ou gen piyon an deja?